Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa. Jodi a nou pote yon nouvo videyo pou ou, yon videyo ki pral montre w yon nouvo WhatsApp ki fèk soti avèk anpil bèl fonksyonalite ladann. Zanmi m, ou menm ki potko abòne, fè sa kounya, like videyo a si w renmen l, pataje l tout kote. Pou w fè sa zanmi m, w ap bezwen ouvè WhatsApp la. Ouvè WhatsApp la, nou kapab wè li gen yon bèl fonksyonalite ladann, nou kapab wè li gen yon bèl dèm, bagay nòmal, bagay klasik nèt. Pou ajoute dèm sa zanmi m, w ap klike sou 3 ti ba anlè a. Lè w fin klike sou 3 ti ba anlè, w ap klike sou premye opsyon an. W ap klike sou twazyèm opsyon an zanmi m. W ap klike sou premye opsyon an. Epi lè n fin, n ap desann anba. N ap desann, n ap desann, epi n ap rive, n ap wè l an premye zanmi m. E nou kapab konstate l. Lè n fin, n ap klike sou enstale. Lè w fin klike sou enstale, w ap klike OK. Epi w ap kapab wè li parèt menm jan ansanm avè nou. W ap kapab wè li parèt nòmal, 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 nòmal. Se yon bèl WhatsApp zanmi m. M ap kite link WhatsApp la pou nou nan deskripsyon videyo a. Abòne si w potko fè sa. N ap retounen nan yon lòt videyo. Mèsi.